bonjou, bonswa, sa depan de lè ke n ap gade videyo a. Mwen tounen ak yon lòt videyo pou nou, mes amours. Sa mwen pote pou nou nan ti videyo sa, se remèd natirèl pou moun ki gen pwoblèm kis nan ovè ak twonp bouch. Sa n ap bezwen la pou n prepare ti remèd sa, n ap bezwen ekòs bwadchèn, ekòs mango, fransik, boujon bazilik, lay vyolèt, siwo kann. Lè w fin gen bagay sa yo, w ap pran yo. W ap pran youn oubyen de mòso nan chak bwa yo. W ap mete yo bouyi ak 3 grenn lay vyolèt. Epi ak 3 boujon bazilik ansanm, epi w ap kite yo bouyi pandan 25 a 30 minit. Lè yo fin bouyi, pandan l tou cho a, w ap mete l nan yon ti demi tas. W ap ajoute 2 kiyè siwo kann epi kouvri l. Kite l frèt epi bwè l chak maten avan ou manje pandan 8 jou. W ap fè l regilyèman chak maten. Ebyen mes amours, m pa t vini pou m te rete, se sa ke m te pote nan ti videyo sa pou nou. Pa bliye abòne e pataje pou ede plis lòt moun jwenn remèd sa. Bye bye!